Komisè Muscadin, kòman nou ye? Gon pawòl ou renmen di wi, ou atake bandi a à la hauteur de ses actes. Kòman nou ye papa? Bò kote pa m, tout bagay byen. Bò kote pa moun Miragwàn mwen yo, tout bagay byen pou yo. Mwen la pou yo, du matin au soir, nan lari a, n ap kontwole lari a, e jiskaske nou gen yon vil ki kalm la. Katye a, avèk kesyon bandi, kesyon nèg a zam, bagay sa nou eradike sa totalman nan jirisdiksyon pa nou an. Kòrèk. Komisè, m te wè ti pòs ke w te fè sou Facebook konsènan dram sa ki rive nan Lyankou. Se kisa sa di w lòske w wè n gen kèk dividal polisye sa yo k ap tonbe anba bal ou menm kòm komisè di gouvèneman, kòman sa ye? Di mwen non. Tout otan ke polisye yo ap arete bandi, sa ap toujou rive nèg yo. Paske imajine w, nou jodi a nou gen yon sosyete ki gen prèske 12 milyon abitan, nou pa gen 1 milyon bandi nan peyi a. Nou pa gen 500 mil bandi. Alarigè nou ka gen yon, nan tout peyi a an jeneral, ou ka di bon nou gen yon 1000, yon 2000 nèg ki bandi. Donk poukisa ou nèg polisye yo ou legal ou gen zam nan men w, lè w kwaz nèg sa yo w ap arete yo kondwi nan komisarya. Depi nèg la e bandi li ye, li gen zam nan men l se zewo tolerans pou li. Sinon y ap fini pa touye tout polisye yo. Fòk polisye yo pran reskonsablite yo alega de bandi yo. Donk se tout peyi a ki dwe sèvi simityè pou nèg ki bandi yo. Non men komisè. Se pa Miragwàn sèlman, se tout peyi a an jeneral. Komisè men w ap dakò avè m, kòm komisè di gouvèneman, kòm chèf de pousuit, gen moun ki p ap dakò avè w, ki ap di w sa w ap di la se an vyolasyon de la lwa, lapolis gen pou l arete e lajistis gen pou l tranche li menm. Èske kounye a ou pral twouve w nan yon sitiyasyon depi lapolis arete yon nèg se vide bal sou li? Negatif. Gen moun lapolis arete Mayena ki merite arete, tankou yon nèg ki vyole yon moun, yon nèg ki kase kay yon moun, yon nèg ki kase yon machin, pa egzanp, yon nèg ki rale manchèt li, pa egzanp, ki koupe bra yon nèg, yon nèg ka gen zam li nan men l, li tire yon moun avèk li, Mayena lapolis kapab toujou arete l. Men kanta kesyon ti mesye ki gen zam nan men yo, k ap teworize moun, k ap ransone moun nan peyi a, k ap fè kidnapin nan, mesye nèg sa yo nou pa ka arete yo. Teriel, si nou kontinye ap arete nèg yo, dyaspora fèk kare rete kote li ye la jodi an, li p ap janm ka antre la a. Si nou kontinye arete nèg yo, w ap tande m, polisye yo fèk kare tonbe. Polisye yo fèk kare tonbe. Paske a chak fwa yon polisye tonbe, w ap tande m? Wi, nou la. Jodi a la, se tout yon pati nan popilasyon an ki tonbe. Dayè, wa imajine w, nou gen prèske 12 milyon dabitan. Nan 12 milyon dabitan, bon, nou pa gen 12 mil polisye. Imajine w, mesye. Bon, lè n chita, n ap pede touye polisye yo konsa. A chak polisye ki tonbe, se perimèt nèg yo ki elaji, wi. Mwen menm, jiridiksyon pa m nan, kote m ap kòmande a. W ap tande m? Wi. Pou polisye yo touye w, mwen di pa gen arestasyon pou ou. E mwen k di w sa. M p ap arete w. M pa gen pou m pouswiv okenn youn nan polisye pa m yo ki nan jiridiksyon pa m nan davwa ke li met bal sou yon vakabon ki se yon asasen, ki se yon kriminèl. Dayè m kanpe avèk yo, m kanpe dèyè yo, m di yo sa. Kanta ti mesye a zam yo, depi sa la depase nou rele m, m ap aji. Paske nèg yo fè peyi a twòp mal Teriel. Jodi a majorite moun ap kouri kite kapital la, moun ki fè 20 tan, ki fè 50 an ap travay Lèzetazini, ki fè tout vi yo ap travay, jodi a y ap kouri kite kay yo. Poukisa? Poutèt de grenn vakabon ka zam. Imajine w, yon ti zòn tankou Matisan, ak beton, li ta gen dwa petèt gen yon 10 000 moun ladan l. Men bandi a, se yon, avèk le tan li fini pa yon nèg, de nèg, twa nèg, kat nèg, senk nèg, 10 nèg, 20 nèg, wi. Men kote m abite Miragwàn nan la a. Imajine w, demen maten m ta tande yo di m, bon, Miragwàn, tèl zòn, mache Mango, gon ti gang k ap fòme. Men ti gang k ap fòme a, ofiyamezi l ap elaji, wi. Nèg yo se yon leta yo ye. Se pa yon rivyè k ap desann. Non, se ofiyamezi y ap elaji. Non, ou pa gen dwa kite nèg yo elaji. Se atake nèg yo. Nèg yo gen zam nan men yo, y ap vòlè kamyon diri, y ap fè kidnapin. Avan nèg yo pran vil Tigwav, yo pran vil Miragwàn, jodi a tout absan, yo pa la ankò. Donk nou pa gen pou n lese grennen pa nèg ki gen zam yo. Nou pa gen pou n fè bak devan nèg ki gen zam yo. Nou gen pou n kanpe goumen avèk yo, pou n fè rezistans avèk yo. Wè, bon, enteresan. Bon, m di w komisè, m pa pral mande w pou w devwale estrateji w, men m konstate efektivman, menm si pafwa gen ti kritik sou kèk entèvansyon, men ou deklare ou bay nèg yo nip lan pou simetyè, e w kanpe dèyè pawòl sa a, se kisa w devlope an tèm de estrateji, menm si w pa ba nou tout detay, pou kapab kòmsi frennen aksyon bandi yo sou depatman an, alòske m konnen ou pa vrèman gen anpil polisye ki avè w. Kòman w aji vrèman, komisè? E m gen tout zye popilasyon an, anplis k ap gade pou mwen. M gen zòrèy popilasyon an k ap tande pou mwen. Donk, ajan sekirite yo ap tande pou mwen, chofè moto yo ap tande e gade pou mwen, chofè machin yo ap tande e gade pou mwen. Donk, m gen tout moun nan popilasyon an. Lè yo wè e Muscadin kwè. Dènyèman la, gen yon dam ki nan yon machin k ap sot Pòtoprens ki ban m yon alèt sou yon nèg ki moute machin nan. Lè sa a se 9 è edmi di swa. Nèg la moute machin nan Lewogàn. M di pa gen pwoblèm, li ekri m sou WhatsApp, li di tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. M di nèg la chita bò kote l la, la, tèl koulè, tèl koulè, tèl koulè. Antouka se mwen nan la 10 è edmi, 11 è, e m kraze machin nan, m jwenn nèg la. Epi pran ba. Alò gen nèg k ap sot Pòtoprens wa imajine w, la gen zam nan men l, li gen bal nan men l, e nèg la gen bon, gen bagay ou pa oblije fè popilasyon konnen. Donk sa w ap tande nan radyo yo pa anyen pa rapò a sa k ap fèt nan peyi a. Wè se vre. Donk nou pa gen pou n lache ba nèg yo. Tande. Nou pa gen pou n fè bak devan nèg yo. Nèg yo gen zam nan men yo, yo se dè bandi, yo se dè asasen. Donk jodi a la fòk nou kanpe avèk yo. Komisè, lè m ap pale de Muscadin an règle jeneral, m di ke mwen plis konsidere w kòm yon prefè de disiplin, jan w ap fonksyone, e pa yon komisè di gouvèneman. Eske sa konn rive e le ministè de la jistis yo konvoke w oubyen ta di, ta menase w pran sanksyon kont ou sou fason w ap aji nan jiridiksyon anba a? Ministè de la jistis, w ap tande m, pa janm oze konvoke mwen ni ban m presyon a ki a fè avèk sa k ap pase nan jiridiksyon pa m nan. Kòrèk. Jamè pa. Dayè ministè de la jistis se yon viktim li ye de ak banditis yo. Ok? Wi, se vre. M pa gen presyon primati. M pa gen okenn nèg nan primati ki konn rele m, ki ban m presyon. Ni ministè de la jistis ki konn rele m, ki ban m presyon. Paske menm si yo pa ka kanpe wo e fò pou yo di konsa ke sa k ap fèt la, la, li pa bon. Men kanmenm, si w fè l, yo p ap di w anyen tou. Paske jodi a m garanti w pa gen nèg anndan primati, pa gen nèg anndan ministè de la jistis k ap kanpe dèyè nèg a zam, k ap touye polisye, k ap kidnape yon frè nan popilasyon an. Donk jodi a la nou menm komisè gouvènman yo, polisye yo fòk nou pran reskonsablite nou. Fòk nou kontinye bay swè nou pou nou met 100 vakabon sa yo deyò k ap touye popilasyon an. Non men, komisè Muscadin, bon m mande w sa, se vre moun nan Nip yo te rele anmwe lè m te di sa, men se ou t te di l e pa mwen non apa. M te repete aprè ou. Èske ou toujou gen manifeste volonte sa, si ke yo ta fè apèl avè w pou ta chanje jiridiksyon, Pa egzanp pou ta vin Pòtoprens, èske w p ap gen ni pè ni krent pou ta vin nan jiridiksyon sa a? Komisè Muscadin se yon ajan de la fonksyon piblik.